m t ap esplike w la, kay la mwen la pi bon pou nou. Bon, cheri, nou t ap fè yon ti kaka. Kèt, jodi a la. Ben kwè sa fè lontan m pa wè ti pitit la, m pa wè ti cheri a. Ben kwè jodi a fò m ta wè l kanmenm, fò ti pale avè l. La m anvi wè l. E mwen l ap pi posib pou nou kapab pale l. E m ap tou pwofite di w li la. Apre sa mennaj mwen an, sa w wè de li? Wi, mennaj mwen anfòm, anfòm. Mwen renmen lanmou, ok. Bèl bagay. E, ou konnen jan manman nou mouri an, men li mal mouri. Ou konn sa l di la? E nou pa t atann avèk lanmò sa. Sa w wè, se pou nou ta mete kò nou deyò pou nou konnen jan l fè pran lanmò sa. A vle di ou vle mete kò w deyò pou wè konnen kòman l mouri oubyen? Aprè nou konnen nou de a l te gen, nou ap mete kò nou deyò frè. E pa nou de, depi yon moun mouri fin mouri. Depi lè m leve m konnen m tande moun ap mouri. Moun nan fin mouri epi that's it, lavi a. Men m tande granmoun lontan konn ap di konsa, tankou si w gen manman w ki mouri oubyen papa w oubyen yon fanmi, yon fanmi nan yon fanmi ale depi l mouri, depi l mouri mal ou dwa mete kò w deyò. Pou konnen kòman l fè mouri, kòman sa te fèt. Sa vle di ou vle mete kò w deyò pou wè kòman l mouri? Wi, e sa m panse, m ap met kò m deyò mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Sa k cho, sa k fè w cho a, l ap fè w frèt, oke? Se pa de k vle w vle ale pou mouri. Bonswa bebe. Cheri, silvouplè, m pale w. Sa w bezwen? Mon amour, silvouplè, cheri. Sa w bezwen? M p ap kanpe anpil non. Ah bebe, poukisa ou gentan di m sa, ou gentan kouri di m sa konsa devan? Ok, di m sa w gen pou di m nan, ou pa bezwen pale anpil. Cheri tande mon amour, ou konnen sa fè lontan ke just ou pa. Hey, gad yon pwoblèm mesye. Kounye a m oblije pa ka ret lakay la, m oblije pran lari an paske jan m wè bagay yo ye la, si m pa pran tèt mwen m ka fou. Paske Gilbert ap bay pwoblèm, li pa vle mwen ak John ansanm. E m pa wè poukisa k fè l pa renmen ti nèg la. Bon, mwen fiyanse a MJ1, Gilbert pa konnen. Men kounye a, men mwen. E m pa ka kenbe sa sekrè, fòk m di MJ1 sa. La mwen trave serye. Cheri! Sa fèt la cheri? E w ap pale pou kò w? Ou konnen. Fè yon ti chita la, m poze m. Sè w ap pale pou kò w tou? Fè yon ti chita la. Bon, pale pou kont mwen, pa tout afè, nou konnen. Se kesyon de Gilbert k ap bay pwoblèm nan relasyon mwen m avè w. Se sa k tout pwoblèm nan? Nou pale de sa. M wè w fre jodi an. Ou bèl anpil wi. Ou konnen pou ou m toujou fre. Non, se gen pwoblèm ki fin pase. Gilbert ap bay anpil. Epi m gen pou m pale avè w cheri. Bon, m pa konn sa k pase menm, nou pa wè. Nou pa pale. E konnen ke m renmen w. E m damou bebe. E poukisa w pa chwazi renmen avè m? Kisa w wè nan mwen ke w pa renmen? Ban m di w. Chak jou m ap di w m gen mennaj mwen deja. Ok, si mennaj mwen pase lwen m kapab pale avè w. Bebe, e pa sa pou mwen. Menm si sa w gen mennaj, sa pa mele m sa cheri. M pa vle gen pwoblèm a mennaj mwen, ok? M pa gen pwoblèm. E mennaj ou p ap konnen si w renmen avè m bebe. Non. Nou pa gen pwoblèm. M pa chwazi fè sa. An sekrè cheri. M pa chwazi fè sa. E pa yon pwoblèm bebe, dakò. N ap pale plis mon amour, dakò? Mèsi pou Ou menm tou. Kèt, jan m wè manzè ap pale avè m la. Mwen l ap pale avè m yon ti jan, genlè m prèske sou sa, pase m p ap ba w manti. Anvan sa m konn ap pale avè l, li pa t konsa non. Kounye a fò w di mwen l ap vini. Bon, di kou semèn pase a, m al lakay ou epi m mande pou ou, epi lè m gade m wè Gilbert soti a baton. Baton menm? Kisa? Epi m nan kay la avè l, li pa di m anyen non, li pa di m sa. Gilbert pa t ap janm di w sa non. Ay. Ou konn ki tip de moun Gilbert ye, èske w konprann? M gon bagay pou m di w men fò w ta fè yon ti souri avè m. Se vre? Fè yon ti souri. Ou konnen pou ou m ap souri. Ok. M ap di w aprè. Ah, ou mèt di m li kounya. Paske m son. Èske tout sa ke m di w, w ap aksepte? M ap aksepte a tout nèt. E w ap reponn mwen byen, w ap dakò avè m? M ap aksepte a tout paske m renmen w. Mèsi. MJ1. A jan m ta kwaze a fanm nan gad jodi a m vin kwaze a fanm nan la panse la l ap pase fò m ka pale avè l kanmenm paske fanm sa m renmen l twòp tann li la. Psst timoun sa banm 2 minit cheri. Oh ebyen jodi a la m panse m ap touche nan lari an paske chak kote m pase tout moun ap rele m. Ah sa ka rive. ok cheri, men sa m pral di w enpòtan anpil. Sa w pral di m yo enpòtan? Wi. M sonje m konn wè w wi. Wi, m panse ou pa bliye m kanmenm. E kisa w gen pou di m nan? Bagay serye, de mennaj mwen w ap pale m oubyen? Se pa de mennaj ou non, Abiti. Sa k gen la boss la? Sa k gen bas pa? Poze m, poze m la pou kò w menm. Ah, m poze m la pou kont mwen. Chita non menn. Sa k gen menm papa, di m non. Ah, nou poze menn. Bon, m gon bagay pou m di w papa. Sa l ye la boss la, di m non. Yo menn, bon m di w papa, ou pa konnen menn, tifi a menn. Talè a, m sot kote a manzè ap pale avè l pou jounen an. Epi lòt mafya k konn ansanm avè nou an. Blan mafya? Wi monchè, misye ap pase menn, misye ap gade yon bò, yon bò bagay, l ap gade yon bò, l ap twaze menn. Kòm misye gen pwoblèm. Mwen pa wè, mwen pa t wè mwen pandan, sa gen 2 mwa. Sa gen 2 mwa, men m te jis panse se te koz frè m nan ki t ap li ban m tout kou, fè m fè move san ki fè ke peryòd mwen pa t vini. Se tou dènyèman la ke m al lopital, daprè sonografi ke m fè, ke mwen ansent. Ou ansent. M byen di w cheri, pandan m ap pase la m wè w ap pale a yon patnè. Misye wè si w te konn misye, ou pa t ap janm kanpe pale nan lari a misye. M pa t ap di anyen k serye avè l. Ou pa t ap di anyen k serye avè l? Cheri m pa ba w manti, wè misye, misye avè misye m t ap travay. Misye sa vle di e bòs mwen l te ye men, tout sa misye ap fè yo, e bagay vòlè misye ap regle. Misye p ap regle yon bagay serye vre. Lè w al wè l di w li gen machin, l ap di w li gen pèl bagay, l ap ba w manti, sa vle di misye e vòlè l ye. M pa ba w manti cheri, wè misye, m ta swete w pa pale a misye ankò. Paske mwen m t ap travay a misye, paske misye ap regle bagay vòlè, wè m pa pale avè l ankò. Pou m byen di w, m gen mennaj mwen, m pa enterese. Sou kisa w vle rive ou menm? Ban m di w cheri, sa vle di mwen menm m toujou la, m la pou m pwoteje w. E vre? Nan tout sa ou ye. Paske. Mennaj mwen gentan fè tout sa yo deja. A cheri, ban m di w, kounya la m ap epanye lanmò w pou ou, kounya la ou di konsa ou mennaj ou. Bay misye vòlè li ye. Ok, pa gen pwoblèm paske m gentan konnen sèlman ou gen, ou pa gen okenn lòt moun, sa vle di nenpòt sa k vini m asepte pou m pran, èske w konprann? Paske dja kounya sa m pral fè la kòm kay la gentan bagay m ap. Mawon se pou fi a, paske mawon sa misye gen avè w menm non papa. Èske misye pa salye w tou jodi a? Misye pa salye m monchè, misye ap pale a fi a menm fi a tou, li pase l ap gade nou bagay sa yo move bagay sa yo menm. Man sa k pase men di m non frè. M pa ka di anyen nan ka sa non paske m wè misye pase l pa ba nou baz menm sèl avè m li pale m pa konn ki pwoblèm ou gen avè misye si w te manke jere l. Ay nan bouda misye baz. Misye pa t tann lè pou nou te jere l. Ou pa wè kilè a vre m pa jere w mwen. Ou jere m vre men mawon misye menm. E ke misye se yon nèg li pa t janm zanmi avè nou vre. Non misye pa t byen avè m. Ou pa sispèk sa? Non. Ebyen pa gen pwoblèm non men sa n ap fè la. Bon detan la m chita la menn. M pap ka fè plis pale non freo. N ap pale, tande. N ap jere tout bagay, tande men. Mwen poze w nan semèn nan m gon bagay m jere avè w pou nou pale, tande freo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Tout bagay anndan menm li ka la epi tout bagay alèz. E vre cheri? Wi. Te a bon. Bon. E Gilbert menm? Fòk nou ta oblije ta pale avè l. Li pa se gran frè m li ye, menm si ke l pap, menm si l ap pale mal avè m se vre men fòk li oblije okouran paske se frè m li ye. M pa kwè sa, m pa kwè sa posib non, pou m chita pale a Gilbert paske Gilbert pap janm konprann, èske Gilbert pap konprann mwen. Cheri m pa vle w di sa, m pa vle w di sa ok. M panse kounye a dja nou gentan fiyanse, nou te renmen n fiyanse e menm arive ansent kounye a, m panse se pwojè maryaj ke n gen, m pa wè poukisa kounye a pou nou oblije ap kache l. Non kòman mwen, kòman mwen menm m pral kanpe devan Gilbert? Fòk nou oblije aksepte. M pa gen rezon kòman m pral kanpe devan Gilbert paske m al lakay ou Gilbert pran baton, m pa. Awan nan menm non, m kanpe la man. Bòs mwen pa jere m jodi a non. Tout bagay anfòm menm. Tout bagay anfòm papa. Sa k gen menm? Ou konnen nèg pat la menm, nèg pat nan zòn nan kounya rantre lakay la la menm. Ki yon nouvèl sèm nan menm? Sè w la? Wè, sè w la fò. Ou janm wè sè w la ap mennen menn. Di m, di m sa k pase, paske ou konnen ou konnen yon nèg ki move m ye. Fò ta jere monchè, m pa ka lage bagay la sou mwen. Ou konnen yon nèg, ou konnen yon nèg move. alèz anvan, men mete m alèz anvan, mete m alèz anvan, men. Èske ou vle telefòn sa? Monchè, ou mèt lage sa nan men m. Mete m alèz, nou konn gen bagay. Mete w alèz. Wè sa la men, èske ou pa konn si patnè ki rele Zo Kadav? Zo Kadav, Zo Kadav. Zo Kadav, ou pa konn misye? M pa konn misye, monchè. Yon ti grabyan, monchè. Misye gen yon sèl kalte inifòm sou li. E sa misye gen menm avèk sè m nan? Oh, mwen e plezi misye ap pran avè l aswè la men, n ap byen pase. Se ap bo tout bagay zan nèt li nèg. Misye kraze kè m nèt atò mesye. Yon ti malere bagay pye chèch ou di yon nèg k ap mache a pye. Kote menm kras soup premye janvye a nan dan misye toujou wi. Kòman misye rele? Zo Kadav. Zo Kadav. Misye yon bout pantalon blan, vye mayo. Èske ou konprann tout bagay sa yo? Èske ou panse ou ka mache a Gilbert? Cheri, se frè m li ye. Kòman ki era nenpòt sa k genyen an, fòk mwen oblije di l wi. Ok, kòm pa gen pwoblèm, kòm ou pèsiste, m ap oblije fè l. Epi m te vle di chita la wi. Sa menm gade. M pa vle w chita la menm. Menm pou mwen ta sèlman pase. Pa gen pwoblèm. Tou lè de yon sèl inifòm, kòm sa anyen menm. Pa jwe avèk sa. Si pa pale aswè la menn, monchè, gade nèg sa. Sa k tonbe. Fini menn. Gade. Frè, ou pa gen fini. Menm se dan mago fil. Nou fin pale. Anben, ok, atis, mwen m tou ale tou.